Lorsque l'actualité s'affole, suivez Le Point sur Métropole. Le Point tous les matins à 9h, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Reprise 1h30. Le Point est une courtoisie de la BNC, Banque Nationale de Crédit, Unipièce, représentant les batteries Bosch, Accordia Shipping et Lisa Loto. Madame, Monsieur, bonjour. Bienvenue à la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Merci de votre fidélité, merci de l'intérêt. Ce numéro est une surprise, dans la mesure où c'est pour la première fois qu'on a la possibilité de vous présenter celle qui a fait palpiter les cœurs, celle qui a fait résonner le nom d'Haïti un peu partout à travers le monde. Quoique jeune, elle est donc l'influenceuse la plus populaire de sa génération. On estime à plus de 16 millions de personnes à la suivre de façon régulière. Madame, Monsieur, je veux parler de Ariana Mirago Lafon. C'est l'invitée de la rubrique Le Point de ce matin que j'accueille avec beaucoup d'enthousiasme, avec beaucoup de plaisir. Ariana est sur le plateau, mais il y a aussi une surprise, une agréable surprise, je me permets de le dire. Il s'agit de sa sœur. Comme vous le savez, elles sont jumelles. Sa sœur est sur le plateau et c'est sa première apparition publique, je dirais. Il s'agit de Jeffkina Mirago Lafon. Voilà, madame, monsieur, pour une agréable surprise. D'abord, je commence avec celle qui est considérée comme étant la star, et c'est à juste titre que je l'accueille. D'abord, Ariana, bonjour et bienvenue à Métropole. Bonjour Wendel, bonjour à tous les téléspectateurs et téléspectatrices de la radio Télémétropole. C'est un plaisir d'être avec vous aujourd'hui. Enfin. Il faut le dire, enfin. Enfin, oui. Voilà. Et puis, pour la surprise, Jeffkina, bonjour, bienvenue. Je suis content de vous avoir à ma gauche, évidemment. Bienvenue. Bonjour Wendel, bonjour à tous les téléspectateurs et téléspectatrices qui nous regardent. Je suis très, très contente d'être avec vous ce matin. On dit que vous êtes timide, est-ce que c'est vrai? Je peux dire non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Non. Se pawòl pa yo, pa vre? Oui. Men kòm moun yo di sa yo vle, se sa? Men poukisa ou pa janm parèt? Nou pa gen lenpresyon ke w janm parèt an piblik, aux côtés de ta sœur. Pourquoi? M prefere gade, m prefere tande, m prefere, kòm m te ka di, m prefere ap swiv aprè pou mwen fè remak pa m. Ah, èske nou ka konsidere w kòm youn nan coach Ariana? Wi, wi. Ou fè travay sa a? Wi. Bravo, bravo. Merci beaucoup. Ariana, ann ale. Kijan w ye? Bon, mwen anfòm gras a Dye, jan ke w ka wè m anfòm gras a Dye. Bon, alò, m pa vle ke w, bon, ou konnen m pot linèt, donk sa vle di ke, sa pa vle di sa m wè a se sa, sa fè ke m poze w kesyon. Ah. Donk ou anfòm. Oh wi, gras a Dye. Èske w gen konsyans, èske w gen konsyans, Ariana, de sa ke w reprezante pou Ayiti? Èske w trè konsyant de sa? Bon, avan, m pa t vrèman konprann tout sa k t ap pase. Men, m vin konprann ke pèp lan te bezwen yon moun ki pou pale pou yo. Tankou yè, m ap gade nan yon kòmantè, yon moun ki di ke yo konsidere m kòm yon sovè pou peyi Dayiti. E y ap di m ke pou mwen, men sa pou m fè, men kisa pou m fè pou yo, men kòman pou m ta aji pou yo. Donk la m vin konprann ke pèp lan te bezwen yon moun pale pou yo, yon moun ki pou defann yo. E avan c'était un peu difficile, men kounye an mwen vin konprann tout sa ke m reprezante pou yo. Lè w rantre an Ayiti, bon, m poko menm vle pale de akèy ki te rezève w an Frans, ki te rezève a ou an Frans, ke yo te rezève an Repiblik Dominikèn, Kap Ayisyen, dènyèman m te Okap, y ap montre m bato, sou ki bato ke w te ye, e tou sa. Lè w rive isit la, m ap gade, se dè milye de moun mwen te wè ki te Petyonvil. Ariana bloke Petyonvil. Moun anba lapli, kisa sa te fè sou ou? Bon la, c'était un peu triste paske sa fè lontan nou pa wè anbyans sa yo, sa fè lontan nou pa wè pèp lan ap jwi konsa, malgre gen lapli, yo rete la. E sesi, si w ap swiv, pa gen yon grenn goumen ki te fèt. Yo ini yo pou yo te ka, kòman m te ka di, pou yo te ka moutre m kijan yo kontan, kijan yo renmen m. Donk sa, franchman, pèp lan te bezwen moman sa. Bon, li fè m tris paske sa fè lontan yo pa ini yo konsa. Sa fè lontan yo pa. A 10 heures du soir, c'était difficile pou te wè moun nan lari. Tout moun sa yo nan lari. Donk, pèp lan anvi viv. Yo merite viv. Men, vin gon baryè ki fè nou pa ka viv jan ke nou dwe viv. Ki vin gon baryè ki fè ke nou pa gen libète ke nou dwe genyen vrèman. Èske ou santi ke chanjman ke Ayisyen yo ap tann nan, gon wòl ke w ka jwe pou pote l ba yo? Èske w kwè sa? Bon wi. Mwen kwè sa. Paske avan m t ap eseye, m t ap eseye pa, alò, verite an te devan m, men m t ap eseye di non se pa vre. Men wi. Se pa sèlman mwen menm. Jèn yo ka pote yon bagay de pozitif pou peyi an. Se pa sèlman mwen menm. Ki moun ou ye egzakteman? Ki moun ou ye? M t ap renmen moun yo konn sa. E si petèt sè w vle ajoute yon bagay tou, l kapab. Se vre ke ou gen 16 milyon moun k ap swiv ou. Men sa pa sifi pou nou konprann ki moun ke w ye. Ou se kretyèn, ou konn priye, ou al legliz, ki kote w, ki jan w te kòmanse pou w rive kote w ye a la? Bon, ofèt. Ki moun ou ye a? Ann kòmanse avèk ki moun ou ye a, ki moun Ariana ye? Ofèt, mwen se Lafwa Ariana Milagro, étudiante en diplomatie et les relations internationales. Mwen gen 18 an, mwen se kretyèn, trè trè kwayant. Pou m kòmanse. Nan ki legliz ou mache? M mache, alò m te mache Lasalin, nan Site Vensan, Egliz Batis Site Vensan. Men, sa te vin difisil avèk tout sa k ap pase nan peyi an. Mwen vin kite Lasalin, mwen mache Diplan, Egliz Metodis de Diplan. Donk, pou m te kòmanse sou rezo an, li pa t fasil paske. Non, avan rezo, avan rezo. Avan rezo. Ou se moun Jakmèl? Avan rezo, mwen se moun Jakmèl, natif natal. Ok, trè byen. Lè w di moun Jakmèl, gon kote m konnen yo rele Kalafon. Kalafon. Èske w konnen li? Ah wi, Lagoslin, Kalafon, se menm nou menm nan. Ya. Ou kite Jakmèl lontan? M t al Jakmèl, m kòmanse avèk TikTok Jakmèl, 15 an. M sot Jakmèl lè m te gen 15 an oubyen 16 an. Ya, 15 an. Wi. La w ap pale de Jakmèl pa w la oubyen Jakmèl pa m nan, Jakmèl mwen konnen an? Jakmèl pa nou an. Moun Jakmèl dwe kontan, yo poko jwenn anyen de ou, yo poko janm resevwa yon ti love de ou? Non, mwen poko al Jakmèl malerezman, men m panse mwen dwe ale, mwen dwe ale nan peyi. Ok, mentnan ann ale avèk TikTok la. Ki jan w te kòmanse, ki jan w te kòmanse, kisa ke w pote nan mond sa ki fè ke ou rive moun ou ye jodi an? Bon, sa ke mwen, alò, Kesyon an se, kisa mwen menm mwen te panse, alò, kisa mwen menm mwen te vle pote vrèman ki fè m rive la? Alò, m toujou di sa, viv an Ayiti pa fasil. E pafwa, jèn yo ki konn ap di ke peyi an pa ofri anyen. Li plis, bon m ka di, ou dwe plis al chèche ke tann sa y ap pote ba ou. Paske nan moman an, li vin yon ti jan difisil pou nou vrèman an Ayiti. Jèn yo vin rive nan yon enpas kote ke yo pa vle tande nou. Yo pa tande nou vrèman. Donk nou menm nou oblije aji, n ap pouse yon pòt pou nou ouvè pou yo ka wè nou. Donk, pale pandan ke m rive an Afrik pou m di ke wi sa yo wè sou rezo an se pa sa, nou merite gen lapè, se pa yon bagay ki favorab pou mwen sèlman. Li favorab pou tout yon pèp, pou tout Ayisyen, sitou malere yo. Paske yo merite gen yon libète, yo merite viv menm jan avèk tout lòt nasyon. Paske. Ayiti, premye pèp nwa ki genyen endepandans li, se pa yon senp bagay. Se pa yon senp bagay ke nou menm nou fè. E mwen toujou di sa, nan listwa, sa ke nou travèse lontan, se jwèt li ye kounye an. Tout sa nou sibi lontan, se jwèt li ye kounye an. Sa se yon ti jwèt ke li ye. Si nou menm nou di n ap revòlte pou nou gen libète, n ap genyen l nan yon ti bat je. E aprè Bwa Kayiman, nou te vin gen endepandans nou premye janvye 1804, nou te soufri anpil. E la, si ke nou tout di n ap mete men ansanm, men anpil chay pa lou, n ap gen libète nou. Ou kwè nan sa? Se wi. Se pa sèl mwen menm ki dwe kanpe pou m di wi, on jou ap gen libète an Ayiti. Se nou tout. Nou tout ki pou mete men ansanm pou nou di, sa k ap pase Ayiti an, li pa dwe rete konsa. Se yon mesaj fò. M t ap tande, m t ap tande anpil mesaj ki rezone ke w t ap fè. Mesaj sa yo, se ou k reflechi yo oubyen se yon moun ki ede w, ki ede w avèk yo? Bon, mesaj yo, pou m sensè, m pa t janm te konn, alò, m t ale ann Afrik nan yon sèl objektif, paske m te mete nan tèt mwen ke pèp lan p ap vrèman sipòte m. An palan de pèp ayisyen? Pèp ayisyen p ap vrèman sipòte m nan konkou an ke m ale an. M di m prale avèk, paske m te konn patisipe nan live avèk Afriken yo, yo toujou ap nwi m avèk de mo ke nou p ap vin ann Ayiti, depi nou vini y ap tou pran nou. Donk, yo te toujou konn ap di sa. Lè yo di sa, m te konn wont oubyen pafwa m silans. Mwen te pè pale. Mwen te pè di sa ke m santi. Men lè m rive lòt bò an, oubyen lè m anvi pale, manman m di, poze w tande ti pitit. Donk, m te, wi, li pè. Manman p ap manke w. Wi, li pè. Donk, lè m rive, manman m pa t la, m te di ke m ap fè mesaj mwen an pase. Men, m pa t gen pou m te fè pase mesaj lan avèk, kòman m te ka di, pou m ap pale fò konsa, m te jis panse nan yon videyo. Men lè ke m rive, se kòmsi m santi gen yon bagay k ap pouse m pale. Bon, m pa ka konprann santiman sa, pafwa m konn ap eseye reflechi kijan sa te fèt. Paske m santi kòmsi tout kò m ap fè chair de poule, dlo ap sot nan zye m, m pa ka kontwole m, m vin pa ka kontwole m. Se te fasinan. Se te fasinan. Oh wi. Men dur aussi. Oh wi. Difkina, ou wè m pa fè w pale anpil jodi a. M pa vle twò fatige w, d'autant plus que c'est pas dans tes habitudes. Men tande, Konbyen moun ou genyen k ap swiv ou menm? Se Followers. 1 milyon, 1 milyon followers. Ou gen 1 milyon? Wi, egzakteman. Gen moun ki te kapab di, avoir 1 million, kanmenm se kichòy. Wi, wi. Men pou dòt, se bokou. Wi, m ka di sa, men kanmenm, Mwen kontan paske m genyen l. M pa t menm atann ke m t ap genyen l. M pa t atann. Èske w panse ke sè w rale w dèyè l? Wi, se li ki toujou ap di, fè videyo pou kont lan monte, fè videyo. Bon, mwen menm mwen di, a non, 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 mwen pa renmen sa, men pou m fè l plezi mwen fè l, men se pa yon bagay ke mwen renmen. Men nòmalman ou menm kisa w renmen, kisa k fè w plezi? Sa ki fè m plezi se gade l k ap pèfòme e mwen menm mwen la pou m ba l konsèy, Ariana, chita dwat, Ariana, fè sa konsa, fè sa konsa. Mwen santi m byen lè m ap fè sa, lè m rete dèyè epi mwen menm m ap pouse l pou l fè sa l renmen. Alò ke gen moun ki gen ta di ke nou apeprè menm jan, nou sanble anpil e ou te ka fè de mèm. Donk ou prefere rete an aryè plan e ou kite li menm ap avanse. Wi, e m santi m byen nan sa m ap fè a tou. Ok, ok. Sa pa ka konn deranje w, ou menm lè w wè sè w pa vle avanse, li prefere rete ap gade w, oubyen l ap pouse w? Men wi, pafwa m konn vle kòmsi pou l ta menm kote avè m. Men li di m, Ariana w konnen, nou sanble, si nou tou de menm kote, ap vin gen yon ti bak ke ou menm w ap fè. N ap kreye konfizyon. Wi, li di m pito w devan mwen menm m ap pouse w pou ale plis toujou. Men mwen m ap rete dèyè a. Li toujou di sa. Men se byen sa. Hein? Se jenyal sa. Merci beaucoup. Wi. Men di mwen, ann ale kounye la nan diskou yo, nan pawòl yo. Gen moun ki gentan wè nan ou yon lidè. Sa pa konn pase nan tèt ou non? Être un leader. M pa di, m pa vle di lidè politik, men yon lidè. Wi. Bon, wi. pafwa. Men m pa ekate anyen, non. Non, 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 non. Ann, te m kite w pale. Ann avanse. Bon, pafwa, m konn, bon, lide an se reprezante yon jenès ki fò, ki pa vle abandone, ki vle avanse. Men, mwen konsidere m kòm yon senp sitwayèn ki renmen peyi l, k ap bay tout sa ke li konnen pou, k ap bay tout sa li konnen pou ta gen yon, Désolé. Désolé. Wi. Ah non, ne vous inquiétez pas. Bon, m toujou di sa, yon senp lidè, yon senp sitwayèn ki renmen peyi l, ki ap bay tout sa ki posib pou peyi an ka gen yon avni miyò, jan moun yo konn di an. Men, pou politik la, n ap mete sa de kote, nou pa pale de. Wi, c'est pas le moment d'en parler. Wi. M konprann sa. Men kijan w wè w nan 10 an, nan 15 an an Ayiti? M kapab di ke nan 10 an, 15 an, se wè m, m pa konnen, swa kanpe yon kote pou m ap gade jèn yo k ap 10 an, 15 an, m panse m ap gen 39 an oubyen m pa konnen. Donk, gade jèn yo kounye a k ap pèfòme. Kote ke peyi an lè sa li menm gen yon lapè, pou moun yo gen libète, pou jenès, alò jèn k ap vin aprè m yo, pou yo p ap kritike yo menm jan a jenerasyon 2000 lan, e jan ke yo toujou ap di, jenerasyon sa pa pote anyen de serye pou peyi an. Se de jèn ki pèdi. Men nou fè, ou gentan fè diferans lan deja, ou menm, Abigail. Abigail. Donk nou gentan fè diferans lan deja, nou wè ke, men pwoblèm nan se ke pa gen, ou konnen tou pa gen anpil. Pa gen anpil, Pa gen anpil, men si kapab genyen tou, ke nou pa konnen. M panse genyen, men menm jan avè m, yo te pè, yo pè pale, oubyen yo pè montre sa yo, paske jèn yo vin pa genyen des egzanp vrèman. Yo vin pa gen moun k ap trase des chemen pou yo. Donk yo vin ralanti sou sa yo ta dwe fè. Mwen te di ou nan kòmansman emisyon an, èske ou reyalize sa ou reprezante pou les jeunes, sa ou reprezante pou les Haïtiens? Men, jodi an nou kapab di ou an plen dans le succès, w ap patoje, benyen nan yon siksè. Kòman w jere, kòman w jere siksè sa? Paske menm si w gen anpil milyon moun ki t ap swiv ou, men sa pa vle di ke ou te pare pou tout sa. Kòman, kòman, kòman w ap jere bagay sa yo? Pakèt moun, tout, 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 tout kote w pase, tout moun anvi salye w, tout moun anvi anbrase w, tout moun anvi fè ti foto avèk ou. Se enòm sa, se kolosal sa dans un certain sens. Kòman Ariana jere ce succès? Bon, ofèt, se pa yon bagay ke mwen te atann, jan ke m te di l avan. Se jis ale fè pase de mesaj epi, men, siksè an, se un peu difficile pour moi, oubyen fatigan. Pafwa m konn nan kabann mwen m pa ka dòmi m ap reflechi kisa m ta dwe fè. Tankou mondyal lan pral rive m ap reflechi kisa m ta dwe fè. M patisipe nan yon konkou m ta dwe mete plis ekran, m prale Okap pote ekran pou moun yo. Donk m vin santi nan tèt pa m, m tankou yon manman. Sitou nan kòmantè yo oubyen de videyo ke moun yo ap fè. Y ap di, Ariana, silvouplè fè tèl bagay pou nou. Gen moun k ap kriye, Ariana ou se man, gen k rele m manman lavi poutèt mesaj ke mwen te pote. Yo vin santi m kòm yon manman. Se tankou yon manman k ap reflechi, demen fò m ta fè bouyon pou timoun yo. Kisa pou m met nan bwat timoun yo? Se konsa mwen vin santi m ye pou pèp ayisyen. Donk m toujou ap reflechi de bagay pou m ta fè, malgre m pa gen ase, men m toujou ap reflechi de estrateji oubyen de pawòl pou m eseye remonte moral yo. Paske gen moun k ap eksplike m, sitou moun dyaspora yo, yo te konn vin pè di yo se Ayisyen pou sa k ap pase ann Ayiti. Donk, vin rive yon moman, afòs ke ou ba yo, ou fè yo wè limyè, paske pou yo, li te fin fè nwa pou nou nèt. Mwen m toujou di sa, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Nou se pitit Desalin, nou se pitit kòman? Henri Christophe, Henri Christophe, nou se Toussaint Louverture, nou se pitit yo. Donk, moun sa yo pa t lage, fòk nou kenbe, nou p ap abandone, n ap rete fò. Donk, siksè sa, li pa depann de mwen sèlman, li depann de tout Ayisyen. M santi ke yo tout kontan, yo santi yo wè limyè nan fènwa sa ki te anvayi nou. Donk, m toujou di sa, genyen konkou lan, se pa Ariana, se tout Ayisyen ki genyen konkou sa. Se pa Ariana sèlman. Alò, nou pral gen pou nou pale de konkou la, sitou nan dezyèm pati emisyon an. Men m anvi wè avèk ou, lè m pale de siksè an, se pou jenès ou, se pou laj ou. Bon, se vre, yo di aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années, donk ou pwouve l la jodi an. Men, ou santi w se yon manman, hein? M pa konn kote w soti avèk pawòl sa ou di la. Mwen menm li fè dlo an manke soti nan zye m, li fè m tris lè w ap di sa, ou santi ke w ap pale, w ap santi kisa w ta bay moun yo, kisa w ta fè pou moun yo. Donk se kòmsi m ta di w la se pa siksè w li ye, se siksè tout Ayisyen ke li ye. Tout Ayisyen ke li ye. Kòman paran w jere siksè sa a, yo menm? Paran m pa t aksepte mwen itilize TikTok, yo pa t aksepte ke pitit yo genyen. Nan telefòn mwen, se te aplikasyon liv sèlman yo te vle. Yo pa t aksepte Instagram, Facebook, TikTok, yo pa t aksepte sa. Donk, kounye an, m ka di manman m eseye ap abitye a sa k ap pase an, men jiskaprezan, papa m toujou pè, papa m toujou ap pale, li pa ko vle dakò ak tout sa k ap pase yo. E fòk mwen di sa tou, se yon moun ki kriye prèske chak jou. Papa w? Donk, wi, li pè, li vrèman pè. Li pè pou jere, kòmsi pou l pa, pou l kenbe siksè a? Non. Oubyen pou siksè a? Papa m te vle pou pitit li plis konsantre l sou, kòman m te ka di, konsantre l sou tèt pa l li menm. Men antre nan yon bagay kòmsi mande lapè pou peyi an, li twouve ke se pa vrèman, se danjre. Wi, se pa, e pa sa l voye pitit li al aprann lekòl. Non, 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 non. Donk se un peu difisil pou li menm. Men manman m ap eseye abitye a tout sa k ap pase yo. Men m konnen ke se dur pou yo. Donk, sa pa vle di ke bonè a, bon, il y a le succès, il y a aussi le bonheur. Donk la, siksè an, y ap eseye jere l avèk ou, men sa pa vle di ke tout moun ere lakay ou pou siksè a. Yo pa ere. Ok, m ka di papa m kontan yon bò, men li plis pè ke li kontan vrèman. Paske pa bliye, le plus souvent, yo toujou di pitit gason se pitit manman, pitit fi se pitit papa. Papa m konsidere m anpil, anpil, anpil. Donk li toujou di, antre nan yon bagay konsa, se kòmsi. Li pa konn kijan l ap fini. Egzakteman, egzakteman. Men m konnen, m toujou di sa, mwen piti, m pa piti, e pitit Bondye pa konn pèdi batay, antre nan yon batay konsa, mwen konnen m p ap pèdi l. Ou p ap pèdi batay. Batay pou peyi an, pou peyi an. Batay pou peyi an, nou p ap pèdi l. Menm jan Tousen Louvèti, Jan Jak Desalin, yo pa t pèdi batay lan, paske yo te fò. Donk, yo te mete men ansanm pou yo te fè yon bagay pou peyi an. Donk, nou menm tou, si nou mete men ansanm, nou kwè nan tèt nou, n ap gen batay. Si m byen konprann la, sanble youn lakay ou sèl moun ki kanpe dèyè w l ap di w ann avan, ann avan tankou kapwa lamò. Se sè m nan. Se sè w la. Sè m nan pale. Wi. Wi, se vre paske se byen de pale, se byen de pale. Lè yon bagay pa fè w plezi, ou ka pale men sèlman ou limite tout sa w ap di, ou limite. Se sa Ariana fè. Donk, m pa wè, gen anpil moun ki di li antre nan politik. Mwen pa wè ke li antre nan politik. Se yon jèn ki vle byen pou peyi l. Se sa mwen menm mwen wè. Tout jèn te ka fè l. E nou vle tou ke jèn yo enspire de sa nou fè nou menm pou yo. Egzakteman, yo pa bezwen pè pale. Depi yon bagay pa fè yo plezi, ou ka pale. Lè w pale, se pa antre nan politik. lè w ap pale byen de peyi w, lè w ap mande lapè pou peyi w, se pa antre nan politik. Se yon sitwayèn ki vle fè yon byen pou peyi l, ki mande lapè tou senpleman. Antouka, si yon moun ou fache, ou pa dakò avèk sa l ap di yo, ke moun nan bwè pwazon. Wi, egzakteman. An nou, Ariana gentan anbasadè peyi an deja. Li menm, li ap etidye relasyon entènasyonal, diplomasi. Men ou pa di nou menm kisa w ap etidye, kisa w ap aprann ou menm. Mwen menm tou m ap etidye diplomasi e lè relasyon entènasyonal menm jan avè l. Nou pral bay pwoblèm wi. Hein? Yo p ap konn kiyès ki Ariana, kiyès ki Jeffkina, kiyès ki anbasadè a. Men se fasil, se fasil. M gen aparèy dantè, li pa gen l e li gen pèsin, mwen pa gen l. Poukisa w pa genyen l ou menm? Paske m pa chwazi fè l, paske manman m pa t fè l pou mwen, m tou rete senp. Donk ou prefere rete. Wi, egzakteman. Medam, mwen kontan wi ke nou la. Men nou pral ede m pran yon ti poz. Letan pou nou pran yon ti kafe, oubyen pou nou pran yon ti dlo. Hein, nou dakò, pa vre? Wi. C'est ça. Poursuivez, mesdames, messieurs, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Nos invités, Jeffkina Mirago Lafon et Ariana Mirago Lafon. Merci de l'intérêt, madame, monsieur. À tout de suite après la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Banque Nationale de Crédit, Unipièce, représentant les batteries Bosch, Accordia Shipping et Lisa Loto. Bienvenue à la deuxième partie de la rubrique Le Point de ce matin. Notre invitée d'honneur, Ariana Mirago, accompagnée de sa sœur, sa sœur jumelle, Jeffkina Mirago. Jusqu'à présent, Jeffkina, tout se passe plutôt bien. Oui, oui, grâce à Dieu. On dit que c'est la première fois ou fè apparition publique, ça, pour son plateau, ensemble, simultanément avec sœur. Wi, epi mwen alèz tou, mwen alèz sou plato. Merci beaucoup, c'est grâce à vous. Yo di m fò nan sa. Ah oui, c'est vrai. Yo di m fò nan mete moun alèz. Mais ils ont raison quand même. Moun yo gen rezon. Ah oui. Encore une fois, mèsi paske nou vin la jodi an. Fò m di nou ke nou gon bagay ke nou pwojte sou moun k ap swiv nou la maten an, m santi l, alò li fè efè sou mwen dabò, e avan l rive sou moun yo. Au point où m menm pa anvi gade telefòn mwen tèlman gen de mesaj de partout k ap vin jwenn mwen, m gen lenpresyon gen moun k ap kriye tou lè y ap tande w k ap pale, Ariana. Moun yo santi ke w rive sou yo nan pawòl w ap di, e se pa pawòl pou ou menm, pawòl pou yon peyi kote ke tout moun te santi ke yo delese, yo abandone, yo te bezwen yon vwa. Ou wè dat m ap pale nan radyo, gen moun ki di m di anpil bon bagay, men e pa tout sa m di ki bon, men m gen lenpresyon, gade, vwa pa w la, ta sanble ke se yon bagay espirityèl. Ce n'est pas pour vous envoyer des fleurs que je le dis. E genyen des jeunes tankou w, petèt pa otan ke ou, petèt plis ke ou tou, men nou poko dekouvri yo. Men kòm se ou menm nou gen la jodi an, m santi ke moun yo ap anbrase w avèk tout fòs yo, tout nanm yo. Felisitasyon a papa w, menm si l pa t vle aksepte reyalite a. Felisitasyon a manman w tou ki timidman l ap eseye ankadre nou. Men gwo chay felisitasyon an, se pou sè w. Se li menm, wi, se li menm. Se motè a, se motè bagay la. Wi. Mentnan, pataje avèk nou rèv, rèv ke w genyen pou peyi an. Bon, nan plizyè emisyon oubyen plizyè kote m ale, se mande lapè pou Ayiti. Paske m konnen depi gen lapè, tout lòt bagay yo ap vini. Paske se pa pou san rezon m ap mande lapè pou peyi m. Paske mwen viv yon pakèt bagay. Ti sè m viv yon pakèt bagay nan peyi an. Nou viv, nou tande. Nou viv, nou tande. E fanmi m tou. Paske lè ke moun ki plis ap soufri nan peyi an se ti malere yo. Ti malere parèy mwen yo k ap bat dlo pou yo fè bè. Mwen konn lakay mwen, m ap tande de bal. E mwen sonje yon lè, yo te tire sou kay lan, E vit lakay mwen pete. Yo kidnape tonton m. Donk nou viv yon pakèt bagay. Tout bagay sa yo pouse m pale. E gen de moun ki viv menm pire, men ki pè pale. Donk pote yon vwa konsa pou peyi m, m santi gen moun ki te vle sa. E yo te merite sa tou. Rèv ou, se pou sa sispann. Se wè gen lapè nan peyi m pou sa sispann. Pou gen dè etranje k ap vin vizite plaj nou yo. Paske lè ke Afriken yo vin Ayiti, yo di m sa k ap pase konsa. Poukisa yo pa t vrèman wè plaj nou yo, tout bèl bagay sa yo ke nou te genyen, epi se de move bagay ke yo t ap wè sou rezo an. Donk, pou touris ap antre vin vizite plaj nou yo, pou nou gen de moun k ap vini pale de peyi nou, pou n ap viv réveillon de Noël menm jan avèk lontan. La w ap di nou ke se de bagay ki manke w. Wi. Menm si gon pakèt bagay ke w pa t konnen, se tande ou tande yo. Non, m te konn, m te gentan pase, m te konn viv réveillon de Noël, pase sou Dèlma, minui, ap gade moun yo k ap vole nan lari an. M te gentan konn viv kèk bagay, menm si m pa t gen twòp lespri, men m te gentan konn viv. Kèk ladan yo, kèk ladan yo. Èske gen moun ki kontakte w, ki di w ke gen kèk pwojè ke yo genyen, ke yo ta renmen asosye w avèk yo? Ah wi, mesaj yo anpil, vrèman anpil. Si se pou de pwojè ke yo vle m asosye, se bokou, se bokou. Genyen yon oditè ki di pou m ta mande w, èske sa ap enterese w, pa egzanp, pou premye match Koup di Mond lan e ke pou w ta la sou teren an avèk lè Grenadye? Èske sa enterese w? Men wi, se t ap yon plezi pou mwen pou m ta avèk yo. M t ap vrèman kontan, m t ap vrèman trè trè kontan pou m ta ansanm avèk yo nan Koup di Mond. Se youn nan rèv ki t ap reyalize. Donk sa vle di ou gen plizyè alò, ou gen plizyè rèv. Men wi, men rèv yo anpil, rèv yo anpil. Men paske pwoblèm yo anpil tou. Pwoblèm yo anpil, men nou ka pran pwoblèm sa yo, nou fè tounen solisyon. Pa egzanp, pwoblèm nou te genyen, premye pèp nwa, lè n t ap pase mizè lontan, nou pran pwoblèm sa, nou vin fè l tounen yon istwa. Nan House of Challenge, mwen pran yon senp ti jwèt pou m fè pase de mesaj. Donk, chak grenn pwoblèm ou gen, ou ka pran l, ou fè l tounen yon istwa, ou fè l tounen yon solisyon. Donk, se konsa mwen menm mwen konsidere pwoblèm yo. Ann pran yon dezyèm poz epi n ap tounen toutswit aprè. Vous suivez madame, monsieur, la rubrique Le Point de Métropole. Une deuxième pause et à tout de suite. Le Point est une courtoisie de la BNC, Banque Nationale de Crédit, Unipièce, représentant des batteries Bosch, Accordia Shipping et Lisa Loto. Bienvenue, madame, monsieur, à la troisième partie de la rubrique Le Point de ce matin. Les auditeurs vont comprendre qu'on a eu une légère difficulté, une petite difficulté technique, mais heureusement, grâce à Ariana, c'est résolu, c'est rapidement résolu. Alors, on continue. Genyen yon pwen w t ap evoke avèk nou avan poz la. M t ap renmen, ne vous en déplaise, ke nou retounen avèk li, Ariana. Se vécu w nan Pòtoprens. Ou di nou ke kay ou te konn resevwa bal? Bon, wi. Mwen gen yon ti sè, donk l ap viv Ayiti, m pa t vle kòmsi pou l ap viv tout bagay sa yo. Paske mwen sonje lè sa te rive, mwen fè dè mwa oubyen semèn twomatize ak sa ki te pase an. Paske se te pou premye fwa ke yon bal te antre anndan lakay nou e li pran direksyon chanm nou. Si ke nou te deyò an, sa ap gon moun ki viktim kanmenm. Sa rive, e mwen gen tonton m ke yo te kidnape, mwen gen de fanmi m ki kite kay yo k al viv lòt kote, mwen gen de fanmi m ki gen kay, men ki kite kay yo k ap viv kay moun kounye an. Donk tout bagay sa yo pouse m pale. E m konnen gen de moun ki, m ka di, ki pase plis ke mwen, men ki pè pale, ki chwazi pa pale pou rezon pa yo. Men tout sa m viv yo, mwen, ale an Afrik ban m yon opòtinite pou m pale, pou m di sa ke mwen menm mwen vle. Donk pou devèse ton trop-plein. Exactement. Donk evènman sa yo, yo ka konsidere yo kòm yon sous denspirasyon pou ou, yon timoun k ap sibi de bagay ke l pa t swete, epi ou pa ka pale yo nan peyi w. M pa ka pale yo, m ale. Afrik la, oubyen konkou a ofri w posibilite. Pou m te pale. Alò, m te chwazi pran konkou a paske konkou a se te yon senp jwèt. Se te jwèt ke li te ye. Mwen itilize l pou m fè de mesaj pase, paske m konnen si m pa t fè l, m pa t ap jwenn opòtinite pou m te fè l apre. Mwen itilize l pou m fè de mesaj pase. E ou konnen, mwen konnen mesaj mwen an rive kote ke mwen vle rive l lan. La maintenant, il s'agit de la conscience. Mesaj lan ka toujou pase. Men kounye an se konsyans lan. Kòman ou evalye akèy otorite ayisyèn yo ba ou? Bon, se yon lòt bagay ke mwen pa t atann. Mwen vrèman pa t atann. Paske ou tèlman ou konnen ke w ap choute laba sou yo, w ap mande yo pou yo asime responsabilite yo. Exactement. Ou pa t atann ke yo va akeyi w avèk otan de chaleur. M pa t atann avèk sa. M pa t atann avèk sa. E kounye an, mwen di ke se pa sèlman de pawòl kounye an. Se pa sèlman de pwomès kounye an. Men kounye an n ap mande aksyon. N ap mande pou yo pale tou. Donk aksyon yo la ta sipoze ale nan sans konbat ensekirite an, se sa? Men wi, paske nou pa ka rete sèlman ap gade, ap tande, paske mesaj mwen an gentan fè pase deja. Kounye an se yo menm ki pou aji. Li pa ka difisil pou nou aji, paske nou rele otorite deja. Nou gen otorite pou nou fè dè zaksyon. Donk la kounye an, se pa rete gade, se aksyon. Kounye an se aji. Pa bliye nou pral nan mondyal tou. Fòk. Fòk omwen gon bagay ke nou pote. Fòk gon bagay ki fèt vrèman. Gen de moun k ap di Ariana mande pou yo ouvè airport lan, Ariana fè yo ouvè airport lan pou moun yo ka rantre, Ariana pale. Donk moun yo kwè w gen pouvwa sa. Moun yo kwè m gen pouvwa sa. Mwen deja pale deja. Mesaj lan gentan rive deja. Mwen toujou di sa, mwen remèsye tout sa ke yo fè, akèy tout. Men, se pa sèlman sa ki konte, se aji. Pèp lan bezwen wè ke y ap aji pou yo. Pèp lan bezwen wè ke gen dè aksyon ki fèt. Montre ke nou la, montre ke nou ka enpoze nou vrèman. Donk se sa. An nou tounen sou konkou a pwòpreman pale. Sa konkou sa te ye? House of Challenge? Sa l ye kòm konkou? House of Challenge se yon konpetisyon, m kapab di, ki regwoupe plizyè peyi an Afrik. Te genyen 12 peyi ki te patisipe. Men konkou lan, mwen ka di ke li baze sur TikTok et des jeux compétitifs. E avèk konkou sa tou, w ap mete kilti ou an valè. W ap mete kilti ou an valè. Yo te chwazi m pou m te vin reprezante Ayiti. Se vini avèk de teni tradisyonèl e answit fè de konpetisyon, de je e genyen ki gen rapò avèk de live TikTok. Men nan konkou sa, gen de milyon de pèsòn k ap gade w an dirèk sèlman. Donk, pale fè pase yon mesaj, l ap rive odela de sa ke ou menm ou ta panse. Donk, se sa k fè mwen menm, mwen te chwazi. E kisa w fè ou menm ki fè se ou ka rive ranpòte konkou a? Dè ke m rive an Afrik, mwen enpoze m. Si ou te konn ap swiv de videyo sur TikTok, w ap wè pifò Afriken yo ap pale de sèl Ayiti. Y ap di ke Ayiti kote y ap di youn ap goumen ak lòt, e pa sa yo wè. Yo mete tèt yo ansanm. Yo lage yon videyo sou YouTube, nan 5 è de tan nou fè 1 milyon de vi. Yo, e YouTube bloke, yo bloke tout kòmantè, yo vin di ke yo pa ka konprann. Menm Afriken yo vin di ke yo pa ka konprann, sanble se achte n ap achte vi. Nou mete tèt nou ansanm, se pa mwen menm sèlman, tout Ayisyen, se kòmsi tout moun t ap soufri ansanm avèk mwen. Yo mete tèt yo ansanm, yo vin solidè d'un coup. 3 zè di maten, mwen jwenn moun ap fè live pou mwen. Ou reveye, ou jwenn sa ap fèt. Mwen jwenn y ap fè live pou mwen. Yo mete tèt yo ansanm. Ou panse ke se yon bagay ki senp, konsa konsa? Sa pa rive konsa konsa. Sa pa rive konsa konsa. Sa pa rive konsa konsa. Ou kwè ke tu es guidée? Bon, pou sa ke, jan ke m ap gade, pafwa m ap gade de videyo, de pawòl ke m ap di, pafwa m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mwen ki te di yo? Ki bò pawòl sa yo soti vrèman? Paske lè Ayisyen tande ke se mwen ki pral nan konkou an, yo tout di ke Ariana twò piti pou l ale, Ariana p ap byen reprezante nou, sa Ariana konnen l pral fè? Li konnen, yo pa konnen. Men moun lakay mwen tou, men moun lakay mwen te vin di ke. Donk la, w ap di nou ke menm anviwònman imedya w, menm antouraj ou te souzestime w? Paske jan ke mwen ye sou rezo an, se konsa. Mwen, pafwa m pa renmen pale, oubyen, bon, m ka di jan ke m ye sou rezo an, se te konsa. Kisa w konn pwojte sou, kisa w konn poste sou rezo yo? Avan, pou m sensè, se de videyo. Men de videyo ki pa deranje. Men vin rive yon moman gen de jounalis, gen de moun k ap di ke kisa Ariana fè pou l gen tout followers sa yo. Mwen vin pran kritik sa yo kòm motivasyon pou m avanse. E yo te gen rezon. Se kritik sa yo ki vin fè ke mwen la kote m ye an. Mwen di ok, Puiske yo di m pa fè anyen e m gen 16 milyon moun k ap swiv, alò lè sa m te gen 10 milyon moun k ap swiv mwen, gen yon pakèt moun k ap gade m, odyans mwen anwo, ban m fè pase de mesaj pou peyi m. Paske mwen te konn vle pale jan ke m te di l, men m te pè pale. Moun lakay mwen pa t vle m pale. E vin rive lè ke m al an Afrik, mwen pran odyans sa yo pou m fè pase de mesaj, pou mwen antre nan de konkou, tankou m antre nan yon konkou pou nou renove plas lan. Paske m sonje lè m te piti, lè wè m ap pase plas Bwaye, se te yon plezi pou m al achte krèm, chita a manman m. Vin rive yon moman, plas lan vin prèske yon kote ou pa ka chita. Paske gen de moun se la yo vin chèche lavi miyò, e pafwa yo tou pwofite lage fatra sou plas lan. Vin fè w pa ka chita vrèman. M vin di, an nou pran pwoblèm sa yo, nou fè l, nou vin pran pwoblèm yo, nou fè l tounen yon solisyon. Donk tout sa yo, avan m pa t ap fè anyen vrèman sou rezo a. Sètadi, w ap di m pa gen anyen de patikilye ke w te konn poste ki fè moun yo. De videyo, de videyo, de senp videyo de mwa menm, jan m ekspoze bote m. Ou panse ke sa, se sa k mete w nan, ki ba w tout bagay sa yo? Bon, gen de moun ki pi bèl pase m. Gen de moun ki pi bèl pase m. Bon, m pa konnen vrèman. Men se sa mwen menm mwen te konn fè. Ki fè mwen gen tout followers sa yo. Si jèn k ap swiv nou yo la ta dwe, alò men se rezon sa k fè m poze w kesyon an. Ou vin yon modèl, moun yo renmen moun ke w ye a. M te bezwen konnen, pa egzanp, jèn k ap swiv nou yo e ki ta renmen pèse menm jan avè w, èske w gen de bagay patikilye ke w ka di yo, men kijan pou yo, men kisa pou yo poste, men ki videyo, men ki sòt de videyo ke yo ta dwe poste? Paske, ann gade, ou a 16 milyon, sè w a 1 milyon, bon, men m pa konnen, eskize m sa m pral di a, si m ta gen pou m chwazi youn nan nou de a, pou bote nou, m t ap un petit peu anbarase, m pa konn kiyès pou m, m t ap chwazi pou n, nou tou de bèl. On est d'accord? Wi, wi. Bon, mentnan, nou tou de bèl. Or, ou menm, ou di m ke se bote w ou te konn ap ekspoze, bagay sa yo ki fè gen yon pakèt moun ka swiv ou. Bon, se pa sèlman bote. Pa egzanp, ou konn fè manje, ou fè l yon fason ki bèl, ki pral atire moun gade l. Sa w konn fè a, ou ekspoze l vrèman, ou ekspoze l sou rezo a. Oubyen pafwa ou konn bèl, ou fè bagay lan byen, ou pa ka gen followers. Bon, m pa konn sa k pase. M pa ka di anyen. Sa se TikTok ki pou di l. Men, m kapab di ke si ke ou poste souvan, ou aktif, ou ta dwe gen yon bon rezilta. Ok. Maintenant, dis-moi, avoir 16 millions de followers, est-ce que ça rapporte de l'argent? Èske w fè ti kòb ou avèk yo, avèk sa? Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. 1 million followers pou gen an, èske sa rapòte w ti kòb, non? An Ayiti, pou. Pou w monetize, fòk ou gen yon moun ki pou kreye kont lan pou ou sou yon nimewo entènasyonal. Men si ou genyen de kontra avèk de antrepriz, ou ka ganye vi w avè l. Men se pa tout moun. Paske Ariana ta 3 milyon followers, li pa t ganye vi l avè l. Li pa t ganye vi l avè l. Men jodi an avèk 16 milyon an, bagay yo chanje? Bon wi, paske gen de kontra ke w ap genyen, de live tou ke w ap fè, li rapòte. E sesi, sitou si moun sa monetize. Donk w ap TikTok, m ka, m toujou di avèk TikTok, avèk les réseaux, vous pouvez devenir millionnaire avec les réseaux. Ok. Se konn kijan sèlman. Gon ti anons m ta renmen ke se ou k fè li pa rapò a ta rival, ta concurrente immédiate, la Camerounaise, ki te jisteman ke w bat la. MK. MK, wi. MK Michel. MK, m te kapab di, premye moun ki te, alò, premye moun ki te vrèman ankadre m, ap pale avè m, se te MK. M te menm ap dòmi sou li. Paske tout kote m rive, m te konn dòmi. M te fatige, paske m fè 4 jou de vwayaj, pou la premyè fwa. 4 jou ap monte avyon, dòmi nan avyon, donk j'étais fatiguée. MK te janti avèk mwen anpil, anpil, anpil. Epi, vin rive yon moman, ou konnen tout moun vin nan konpetisyon, bagay yo p ap rete menm jan. Donk c'était un peu difficile, nou te vin gen ti bouch pa gou. Nou te vin gen ti bouch pa gou. Bon, paske nòmal. Wi, se nan konpetisyon ke nou te ye, mezanmi. Egzakteman, nou te vin. Bon, se te, m te ka di, se te vrèman moun. Ofèt, pifò kandida yo vin rive yon moman, yo te vin di, pa gen pou Ayiti. M sonje Malyèn nan, Malyèn nan te di, se li menm k ap genyen, nou mèt kite l, se Ariana k ap chanpyon, kite l, poukisa n ap eseye bat avèk li, n ap eseye konbat avèk li, se li menm k ap genyen. Men MK se moun vrèman ki te, Vrè challenger a. Wi, ki te kif kif. Depi yo tonbe Ariana, yo tou di moun yo pa jwe, nou mèt kite Ariana. E men gon bòn nouvèl. Madam Nathalie Wakam Cyprien, ki sot remèt yon plak la, ki remèt yon distenksyon, li anonse nou ke MK ap antre an Ayiti. Bon wi, li te gentan di m ke li ka rantre an Ayiti. E m pa kwè se MK sèlman k ap antre Ayiti. Yo tout, puiske gen des Africains ki rantre Ayiti, jan ke yo te konn ap di nan live, depi w antre Ayiti, y ap tou pran w. Donk yo wè Afriken sa yo antre. E yo ale an Afrik san menm yon ti epeng pa pike yo. Yo tout fou la, yo vle pou yo vin Ayiti, pou yo vin gade, pou yo vin wè vrèman. Donk, pifò kandida yo ap mande m nan moman an pou m fè yon fason pou yo, pou yo kapab antre Ayiti. Se youn nan rezon ki fè m di si airport Toussaint Louverture te ouvè, nou pa t ap gen kote pou n mete moun. Wi. Nou pa t ap gen kote. Si airport la ouvri, si kondisyon sekirite yo reyini, se t ap yon lòt peyi. Nou p ap gen kote pou n mete moun, paske gen yon pakèt etranje nan moman an ki ap mande pou yo antre Ayiti, pou yo vin gade. E avan, si w ap swiv, lontan, sa gen kèlke mwa oubyen m pa konnen ane, lè w tape Ayiti, se kòmsi se move bagay yo sèlman ki monte. Sa kòmanse chanje. Sa kòmanse chanje, donk. Kisa ou panse de Abigail? Pou mwen, Abigail, franchman, m kapab di, jan ke yo te konn ap pale de jèn sa yo ki pa pote de bagay pozitif pou peyi an, Abigail fè la diferans. Ou imajine w ke ale nan yon konkou an Frans, Eloquentia, pou li ranpòte, pafwa m konn ap poze tèt mwen kesyon kijan pou li ranpòte l, se pa yon ti bagay piti. E se Jakmelyèn menm jan avèk mwen, franchman, wi, se yon Jakmelyèn menm jan avèk, franchman m pa gen mo pou li, m toujou di sa, chapo ba pou li. E lè w wè l, w ap gade l, ou pa wè tout moun sa nan li, paske li kalm, li pa renmen pale. Men se menm jan avèk ou tou, hein? Paske jan m wè w kalm lan la, se yon bagay ki ra, hein? Non, men li menm, lè ke w ap gade l, m ap gade l, ou pa wè tout bagay sa nan li, men li gen yon konesans, se yon timoun ke ou vrèman bezwen ankadre. Nou pale anpil, nou pale souvan, nou pa gen ti pwojè ansanm? Nou genyen de pwojè ansanm, e lè l ap antre Jakmèl, m te vle antre ansanm avèk li, m pa konnen si l ap. Pa di m si l ap vle. Bon, e lakay ou pral. Non, kòman lakay mwen m prale? Li t ap toujou vle, okontrè se li menm ki te mande m sa. Li t ap toujou vle, men avèk lekòl mwen e lòt bagay, m pa konn si l ap posib. Men m te vle antre Jakmèl ansanm avèk li. Ah ben, n ap aranje sa, n ap di moun yo voye yon avyon la vin chèche ou, n ap mande lè Kawouli mete yon avyon a dispozisyon ou menm avèk Abigail. Y ap fè l wi. Y ap fè li, wi, y ap fè li, Sheila Kawouli ap fè sa, antouka. Alò, mwen byen kontan, mwen byen kontan ke ou menm avèk Abigail, ke nou antreteni de d'excellents rapports, de bonnes relations. Paske pa etone non si w wè ke Ayisyen, lòt Ayisyen, ou konnen gen de kategori d'Ayisyen. Gon kategori Ayisyen pozitif ki renmen peyi, men gon lòt Y ap pran plezi nan antagonize nou, mete nou dozado, hein, ou konn sa. Se rezon. Fè yo wont, fè yo wont. Wi, Abigail se Jakmelyèn menm jan avèk nou. Nou montre yo ke vrèman yo pa ka divize nou menm. Lè nou genyen yon objektif, yo pa ka fè nou mache. Se nou menm ki pou kontwole yo. Peyi an rive nan tout sa, se divizyon ki mete nou la. Si nou mete tèt nou ansanm, e menm jan m di Abigail, n ap mete tèt nou ansanm pou nou fè de bagay pou lajenès, de bagay pozitif pou lajenès. Nou pa ka divize ankò. Nou tèlman divize, nou pa ka kontinye divize. Egzakteman. An pasan, m kwè ke Premye Minis Alexis Fils-Aimé te pèmèt ke yo resevwa Abigail yè apremidi nan ladwàn pou yon distenksyon pou yo te remèt li yon plak. E m kwè se te direktè jeneral Gérald Ramplin ki te remèt li plak la nan non gouvènman an. La ankò, se te yon bòn choz. Mentnan, sa mwen vin mande ou, kisa w ap pral fè kounye la pou pèmèt ke yo kontinye pale de ou, de Abigail, pa sèlman sou TikTok, men pou moun ki te gentan konte sou ou yo, pou yo pa desi. Kisa w pral fè? Se rete avèk menm objektif lan. Se toujou konbat ansanm avèk tout sa k ap pase de negatif nan peyi an. Mwen menm, sa ke mwen te pwojte, se pou imaj ke Ayiti genyen sur les réseaux, se chanje l, rantre tout move imaj yo, mete tout sa nou genyen, sit nou yo, plaj nou yo an valè, e sesi. Si w te ka mande moun yo, si moun yo te ka tande sa, si w te ka mande yo sispann lage fatra nan lari, epi si yo te ka tande jan yo renmen w lan, Si yo te ka fè sa, si yo te ka fè sa, l t ap bon. Mwen te gen yon pwojè konsa, men gen de moun ki di ke fatra an Ayiti pa pwoblèm pou Ayisyen. Li son, byen wi, li se yon pwoblèm pou nou. Paske, ou imajine w, pi fò fatra ki nan lari yo, se boule mwen y ap boule yo. Fatra sa yo ke y ap boule an, li pral fè de ma, li pral fè timoun yo malad, e pa sèlman timoun yo, l ap pote de maladi, sa deja se yon pwoblèm. Mwen gen yon vwayaj an Chin, m tou chwazi, mwen gen yon vwayaj an Chin, donk mwen te di, gen de machin ki transfòme dechè sa yo an de plastik itil. Poukisa nou pa achte plizyè machin, nou bay de jèn, yo ranmase fatra sa yo, yo transfòme fatra sa yo an de plastik itil pou yo menm y al vann, yo vin, wi, yo vin endepandan finansyèman. Donk sa se yon pwojè ke w genyen? Sa se youn nan pwojè ke m genyen, men gen de moun ki te di fatra pa pwoblèm pou nou menm an Ayiti, se pa sa nou. Men sou ki baz yo di li pa pwoblèm nan? Bon, je sais pas. Bon, je sais pas. Yo di ke li pa pwoblèm pou nou menm Ayiti, sa pa pwoblèm nou. Yo gen lòt pwoblèm ki pi. Bon, se vre nou gen ensekirite a. Egzakteman. Men se pran de pwoblèm, transfòme l an solisyon. Nou gen fatra a kòm pwoblèm, nou ka pran fatra sa a, nou fè l tounen de plastik, nou vann, nou gen solisyon a pwoblèm sa. Nou pa pral pran pi gwo pwoblèm nou gen, nou pa ka fè, nou pa ka jwenn solisyon a gwo pwoblèm sa, nou pran yon piti. Se ti piti, ti piti nou monte, kòman yo konn di, piti piti chay pa lou, se yon bagay konsa. Wi. Piti piti chay pa lou. Yeah. Men anpil. Men anpil. Se men anpil chay pa lou. Yeah. Yeah. Bon, tande non, avan m kite, avan m kite nou ale, e di yon bagay non, ke Ayisyen yo pa ta dwe bliye. Sa ke mwen menm m ap di ke yo pa dwe bliye, pa bliye kote nou soti. Depi nou pa janm bliye istwa nou, nou pa janm bliye sa nou te konn pase avan nou te pran revolisyon nou premye janvye 1804, sa n ap viv jodi an la, n ap pran l kòm jwèt pou nou menm, pou nou kanpe, pou nou di nou merite viv, nou vle viv, nou merite lapè. Se sa mwen menm mwen ka di. Depi nou pa bliye istwa nou, nou sonje kote n soti, n ap toujou met nan tèt nou, nou vle rive kote yo menm yo pa ta ka panse. Pa bliye nou se premye pèp nwa ki te pran revolisyon nou. Sa pa piti. Istwa sa, nou pa dwe janm bliye l. Bon, se sa ke mwen menm mwen te kapab di. La jeunesse en général, sa w ap di yo? M ap di yo ke menm si nou pa genyen ase espas pou nou pale, pa bliye ke Avni nou p ap soti nan syèl lan pou l tonbe sou tè a. Se nou menm ki pou konstwi l avèk pwòp men nou. Se nou menm ki pou degaje nou, nou konstwi avni nou, nou fè sa ki depann de nou pou nou gon avni miyò. Nou pa dwe ap ret tann. Nou tann ase. Nou swiv ase. Se moman nou menm pou nou aji. Paske di Ayiti demen se di lajenès. Mèsi anpil. Ou di m tou ke ou gon bagay patikilye ou ka mande otorite yo, ouvri ayewopò, passer de la parole aux actes, konbat ensekirite. Wi. Mesaj sa a mwen fè l pase souvan. Nou merite lapè, nou vle pou ayewopò lan ouvè paske pral gen yon koup di mond donk nou rete gade twòp. Mesaj mwen an pase. Kounye an nou pa bezwen pwomès ankò. Se aksyon, se aji. Paske pwomès yo deja ase. Nou merite wè kounye an ke n ap aji pou peyi an. E sesi se pa yon grenn moun, se pa de grenn moun. Se nou tout ki pou mete men ansanm pou nou aji pou peyi an. Nou ase tann nou, nou ase ap gade nou. Nou bezwen kounye an pou nou aji pou nou, aji pou sitwayen yo, aji pou ti machann yo, aji pou nou menm ki pa kapab ankò. Se sa ke mwen menm mwen ta. Se sa w ta kapab di. Ou vle, ou gen dwa, avan m bay Jeffkina pawòl pou l konkli pou nou, moun ki sipòte w yo, ou gen mo pou yo? Moun ki sipòte w yo, ke se swa ekonomikman, ke se swa finansyèman, ke se swa atravè de konsèy, coach ou, manager ou, gen mo pou yo, pa gen pwoblèm pou nou, n ap ba w kèlke segonn pou di li. Avèk staff management mwen, byen ke m fè yo pale anpil, M ap di yo mèsi anpil. E m ap di mèsi a chak grenn Ayisyen. Mèsi a chak grenn moun ki fè de videyo pou mwen, ki fè de kòmantè pozitif, ki ban m plis motivasyon. M ap di nou mèsi anpil, anpil, anpil. E m toujou di sa tout kote m pase, pitit Bondye pa konn pèdi batay. Nou pap pèdi pyès batay. Mèsi anpil. M sonje w te di toutalè a, pafwa w al tande ou di èske se ou ki te pale a? Men wi. Sa rive souvan? Sa rive souvan. Sa rive souvan? Wi. Ou pa rekonèt ou atravè mesaj ke w bay yo? Pafwa gen de mesaj ke m bay, se kòmsi m pa santi ke se mwen menm ki t ap pale. Se kòmsi chak lè m rive sou yon plato, Ariana timid, Ariana pè, ki pè pale a antre, se yon lòt moun ki pran plas lan k ap pale. Se difisil pou mwen. Nou konprann sa. Jeff Kina, dènye mo. Dènye mo pou nou mete fen a emisyon maten an. Donk dènye mo m se deja mèsi paske ou te. akeyi nou sou plato an e ou te ba nou, e mwen menm espesyalman, ou fè m santi m alèz sou plato an, se a felisite. Answit, m ap di tout moun ki ap gade nou, k ap tande nou, se te yon plezi pou mwen menm mwen t avè nou ansanm avèk sè m pou nou pale de konkou lan, pale de peyi nou. E jan sè m toujou di, pitit Bondye pa konn pèdi batay e nou p ap pèdi okenn batay. Rete motive, kwè nan tèt nou e konsa n ap fè anpil bèl bagay pou peyi nou, n ap fè anpil bèl bagay pou lajenès e pou tout moun ki ap swiv nou, n ap fè yon pakèt, yon pakèt bèl bagay. Si nou rete motive, nou kwè nan tèt nou, pa gen anyen, anyen, anyen nou p ap ka rive fè. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi. Epi nou pral òganize nou pou nou wè kijan n ka fè vòl sa fèt pou al Jakmèl avèk Abigail pou yon wikenn kalafon. Ah wi oh sa mankem li tap bon pou mwen anpil. Trè trè byen. Alò, e mèsi bokou Ariana, mèsi enfiniman Jeffkina. N ap rete an kontak. Yon emisyon avèk Abigail, sa t ap enterese w? Ah wi. N ap panse sou sa. N ap panse sou sa. Wi, wi, wi. Trè byen. Anben n ap wè si n a fè l avan Jakmèl la. Bon wi, nou pa gen pwoblèm. Ok. Et c'était un plaisir de vous avoir sur le plateau. Et, Jeffkina et Ariana, tenez bon, soyez fortes, mesdames. Avni peyi an nan men nou, avni nou depann de sa nou kapab fè, de sa ke nou vle. M te kontan avèk nou jodi an. Allez, à bientôt. Tenez bon. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Lafont Ariana Milagro et Lafont Jeffkina Milagro, c'étaient donc les invités de la rubrique Le Point de ce matin. Merci de nous avoir suivis, merci d'avoir été avec nous. Passez une bonne journée avec Métropole et à demain. Lorsque l'actualité s'affole, suivez Le Point sur Métropole. Le Point tous les matins à 9 heures, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Reprise 1h30. Le Point est une courtoisie de la BNC, Banque Nationale de Crédit, Unipièce, représentant les batteries Bosch, Accordia Shipping et Lisa Loto.